Gad on zile, oh, gad on zile, m fè sa m pito. Gad on zile, oh, gad on zile, m fè sa m pito. Ey, branche Zile chak maten de 9è a midi sou Tele Kiskeya, chèn 14. M renmen nou anpil. Nou renmen w tou. Nou renmen w tou. Yeah, man. Ti piman, bon piman, hot pepper. It's a celebration of hot pepper. Bravo men piman, ouvè lespri w men piman. Simbi Roots, medam sa yo djanm, medam sa yo orijinal. E Dieuvela Etienne, madam, mesye, Dieuvela Etienne se yon fanm pèkisyonis, metèz an sèn, chantèz, operatris kiltirèl. Fabienne Emile, ke nou pral wè talè tou, se yon dansèz, kònetis, komedyèn. 2 medam sa yo reprezante gwoup Simbi Roots, ki se yon rara atistik atravè gwoup sa ki egziste depi anviwon 14 lane. Dieuvela Etienne vle bay rara yon lòt fòs, yon lòt imaj. Anpil wout fèt deja avèk Simbi Roots, men selon Dieuvela Etienne, travay la fèk kòmanse. Malgre anpil pikan kwenna sou chimen an, Dieuvela Etienne ak Fabienne Emile ki di konsa, enben, y ap kontinye avèk Simbi Roots. Bravo! Men piman, ouvè lespri w, pran piman. Avèk Dieuvela Etienne, ann al tande. Se te yè m te pale avèk yo, e m te mande yo, ann fè sa yon lòt jan. Voye di moun yo a imaj nou, kòman nou ye lan Kanada. Se sa m pral ofri nou avèk les mots de Dieuvela Etienne, suivi de Fabienne Emile. Dieuvela se li menm sot fè nou prezantasyon sa. Fabienne li menm li se kònetis nan gwoup lan. Lè m di w medam yo djanm, medam yo e wa, bon bagay. Dieuvela, Fabienne depuis le Canada pour Zile Variété, pou fanatik Simbi Roots. Epi n ap kontinye avèk bon piman, epi pou ki pa on ti gede apre. Ou branche Zile, se sa l ye. N ap tounen. Hello hello Bonswa Ayiti bonswa tout moun bonswa tout zanmi kap tande bonswa emisyon zile varyete bonswa televizyon kiskeya bonswa tout sipè branche emisyon zile kiskeya e sitou bonswa a animatris sipèb emisyon sa a ki se Franzi Simeon. Bon, mwen menm mwen se Dieuvela Etienne, pou moun ki pa konnen m yo, se mwen menm ki vini avèk mouvman Rara Fanm nan an Ayiti, nan Pòtoprens. E mwen la jodi a pou mwen eksplike aktyalite nou. Se sa animatris Franzy Simeon mande m pou mwen di nou ki bò nou ye, ki sa n ap fè, e ki pwojè nou, paske li pa tande Simbi Roots depi kèk jou. Ebyen nou konnen Ayiti se yon peyi ki trè difisil. Pou mwen rive jounen jodi a la avèk Simbi Roots, se yon bagay ki pa t fasil ditou, se anpil labè, anpil travay trè di. Alò, gwoup lan kòmanse feraye depi 2005, e depi 2008 mwen kòmanse vwayaje avèk gwoup lan, nou ale Lafrans, nou ale Bèljik, nou fè bèl bagay, e depi lò nou kontinye ap jwe, nou ale Ozantiy, nou jwe nan pwovens peyi a, nou jwe nan kapital la, nou patisipe nan tout aktivite k ap fèt nan peyi a. Men mwen te gen yon rèv, se te mennen gwoup sa Ozetazini. Mwen lite anpil pou mwen mennen gwoup la Ozetazini e an 2017 pou la premyè fwa mwen reyisi mennen Simbi Roots Ozetazini. Alò fòk mwen di nou ke mwen menm pèsonèlman mwen abitye ale Ozetazini, m al an Angletè, m fè anpil peyi, men avèk Simbi Roots mwen vrèman fikse lemond e ale Ozetazini al jwe avèk Simbi Roots se te yon bagay ki te vrèman enpòtan pou mwen. An 2017 mwen rive fè sa. Nou rive Ozetazini, nou jwenn vrèman yon bèl akèy, nou jwe plizyè kote, nou jwe nan yon mize ki vrèman ekstwòdinè, ki bèl, nou bay yon bèl prestasyon, nou pase nan inivèsite, nou pase nan FIU, nou fè entèvyou, nou fè konferans, eksplike moun yo de bagay sou rara, e montre yo enstriman yo, montre yo dans yo. Epi nou defile sou Collins Avenue. Pou la premyè fwa nou fè yon rara fanm defile sou Collins Avenue. Anpil blan, anpil tout kalite nasyon, anpil afriken, ayisyen parèy nou t ap swiv nou, te vin chofe nou, te vrèman kontan eksperyans la. Eksperyans la te vrèman bèl. Epi mwen te gen pwojè ansanm avèk tout moun ki te pèmèt ke nou arive Ozetazini pou nou jwe, pou nou te kontinye fè gwoup lan fè yon toune nan plizyè eta Ozetazini. Epi answit antre lakay nou pou nou kontinye frape lakay nou epi kontinye fè lemond. Se te pwojè pa m sa. Men zanmi m yo, fanatik mwen yo, moun k ap koute m yo, fòk mwen di nou ke an 2017 sa, lè ke mwen panse mwen rive o somè avèk gwoup lan, lè mwen panse ke m pral jwenn fwi travay mwen, m panse ke m pral jwenn rezilta bèl bagay ke m t ap fè, enben se nan moman sa ke gwoup fann, ke gwoup fann nan men m. Ebyen, on jou, on jou, kote ke nou te ebèje Ozetazini an, e kote nou t ap dòmi leve ansanm, manje ansanm, ebyen, on jou swa mwen dòmi, mwen wè pèsòn moun nan gwoup lan pa rantre. Alò, lè ke mwen wè moun pa rantre, nan demen, si Dye ve, mwen pa ka konprann paske se premye fwa ke m ansanm avèk gwoup lan, gwoup lan disparèt nan men m, m pa wè pèsòn. Donk, lè m pa wè moun, se sèl Fabyèn, Fabyèn Emil ki toujou avè m, ki te toujou rete ansanm avè m. Bonjour! Bonjour Haïti! Bonjour Télé Kiskeya, bonjour Zile Variété, bonjour Frandy, bonjour Flory Anne, bonjour tout teknisyen yo ki pèmèt show sa reyalize. Non pa m se Fabienne Emile, atis Simbi Roots, atis Dieuvelah Etienne. Nòmalman, mwen se kònetis, mwen se dansez, mwen se yon grand kònetis, lè m kenbe kònè m mwen menm, mwen chante avè l, m fè kònè m chante, m fè kònè m danse, m sote, m ponpe a kònè m, m kapab di l konsa se sa l ye. M renmen sa, m renmen sa m ap fè a. Kònè a menm rele m chèmèt, chèmètrès. Sa se pou mwen l ye. Gen moun ki pral di se djòlè, men gen moun ki konnen se reyalite. Mwen se yon bèl kònetis. Lè m kanpe devan djaz mwen, mwen se fanm djanm, fanm konsekan, m konn valè djaz mwen, m pile beton m byen. Nòmalman, jan ke n sot tande jan Dieuvelah Etienne te di bagay la, mwen menm mwen pral ba nou bagay la jan l ye a. Gwoup la vwayaje depi an 2008, men ekip sa a ki fonn nan men nou Ozetazini an, n ap vwayaje avèk ekip sa a depi an 2015. Nou t ale Gwadloup avèk ekip la, nou fè yon bèl, nou fè bèl bagay Gwadloup, tout moun antre, tout moun kontan. Nou pa t janm tande te gen ankenn pwoblèm. An 2016, n ale Lafrans avèk ekip sa a, nou fè yon bèl toune an Frans, tout moun kontan, tout moun antre. An 2017, 4 mwa pli ta, lè nou soti an Frans, nou ale Florid avèk ekip la. Epi lè nou rive Florid, se pandan moun yo sove, moun yo fonn nan men nou, nou pa wè moun yo, se lè sa a, Dieuvelah Etienne ap aprann ke moun yo di ke yo te gen pwoblèm. Bon, nòmalman, mezanmi, Ayiti pote m sekou. Pote m sekou. Si ke nou te gen yon pwoblèm reyèlman vre, moun yo te gen yon pwoblèm avèk gwoup lan, 2015, 2016, 2017, nou te an Ayiti, poukisa ke moun yo pa t tou rete an Ayiti, yo te di ke, bon, piske yo gen pwoblèm, y ap abandone, yo p ap fè pati de gwoup la ankò. Pa t janm gen anyen. Pa janm gen bagay konsa ki pale. Te gen pafèt amoni, tout moun te byen ak tout moun, tout moun te renmen tout moun, tout moun t ap pale ak tout moun, bay blag avèk tout moun. Se pandan nou rive an Florid, se lè moun yo fin ale, se lè sa a n ap aprann ke moun yo di ke yo te gen pwoblèm, e se sa k fè ke yo chwazi kite gwoup la. Bon, se konsa sa pase. Mwen menm, mwen bay bagay la jan l ye a. Apre sa, nou mare pakèt nou, nou di bon, nou pral an Afrik, ke nou te gen pwojè a deja pou nou t ale an Afrik, ke tout moun nan gwoup lan te konnen ke nou te gen pou n ale an Afrik avèk ekip lan. Yo pa la, mwen menm avèk Dieuvelah Etienne, nou di ke nou pral an Afrik. Lè nou rive an Afrik, Dieuvela Etienne monte yon ekip, se yon fanm djanm, se yon fanm konsekan, se yon fanm ki konn travay, se sa l konn abitye fè, se li li fè. Li monte yon ekip. Lè nou rive, nou travay, nou travay anpil. Nou pran fòmasyon, nou pran fòmasyon nan dans, nan pèkisyon. Nou kontinye, koustan, nou kontinye mouvman an, nou kontinye batay la, se sa l ye, nou pa ka lage. Apre sa, nou vini Kanada, nou vin Kanada, nou vin kontinye aprann. Nou vin Kanada, nou vin travay. Nou pa pè rekòmanse. Piman. Se Simbi Roots k ap bay piman. Se Simbi Roots k ap bay piman. Vini, vini pran piman. Nou banda n ap met piman. Se Simbi Roots k ap bay piman. Du piment. Un soir de pleine lune, j'ai rencontré un très bel homme. Longue veste, chapeau noir et bouteille de piment à la main. Et ensemble, on a bu du piment toute la nuit. Du piment, du piment. Dans Simbi Roots, maman, il y a du piment. Parce que chacun de nous est un bon piment. Si t'en as marre de vivre, mets donc du piment. Même si ça pique, maman, c'est du bon condiment. Dans Simbi Roots, maman, il y a du piment. Parce que chacun de nous est un bon piment. Si t'en as marre de vivre, mets donc du piment. Même si ça pique, maman, c'est du bon condiment. Hot pepper is life. Drink hot pepper and you will feel hot, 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 hot. Du piment. Men bon piman. Hot spicy drink. Hot spicy drink. Hot pepper. Piman. Bravo, men piman. Ouvè lespri w pran piman. Ti Flo, piman lan zile, an. Ah, gwo bout piman. Abobo, Dieuvela Etienne, Fabienne Emile, 2 fanm vanyan, 2 fanm sou zile, yo te vle bay nouvèl yo nan zile an. Enben, mwen menm m t al chèche konnen, e souvan, jan nou di an, gwoup medam yo, yo vini epi w pa tande yo ankò. M te vle di nou, Simbi Roots la. Simbi Roots, wi, avèk pwopo medam yo, nou tande ki sa k pase. Dieuvela, Fabienne, mèsi anpil. Zile Varyete te kontan wè tèt nou sou ekran nou maten an. E nou kontan pran ti nouvèl nou, nou kontan konnen ke gwoup la ap fonksyone toujou. Epi, sa k pase, e kòman nou ye, kòman n ap vanse, epi sa k fin rive an l rive, se pa nou k responsab, men vanse pi douvan, se nou menm ki responsab, fè bagay yo pi bon, se nou k responsab, e m si ke nou menm medam, n ap travay nan sans sa, e wa m te vrèman kontan. N ap jwenn ekstrè sa, sètènman, jan m pwomèt nou l lan, pou rès fanatik yo, epi m wè anpil pawòl anpil wi sou Facebook lan, mezanmi. Pa bay medam yo pwoblèm mwen, yo pa responsab. Floriane, di yo sa k ap pase sou Facebook lan la, sou paj Dieuvela Etienne aktyèlman. Li fèk poste, sa pa gen twò lontan, kote li di gen yon moun ki rele Elan Caleb ki pataje videyo kote m ap eksplike sa k fè nou pa tande Simbi Roots. Men kisa li di sou tèt pòs la. Kisa pou m kwè la, kisa pou m kwè la menm, mèt gwoup la mete van nan vwèl li pou Kanada, epi nou ta vle pou lòt yo mouri nan pouse nan rara pou pousyè. Vu nivo a, men kisa mwen reponn, sa se Dieuvela k ap pale. Elan Caleb, se pouse van nan rara ki mennen moun yo Etazini. Yo pa t janm konn pati avan sa. Se mwen ki kenbe men yo mennen yo lòtbò sou fòs travay mwen. Se mwen ki fè yo konn lòtbò gras ak rara a. Sa pa etone m ke yo sove paske se nivo yo. Lavi a di pou yo vrèman. Men, mwen konprann, mwen ka konprann sa epi se premye fwa yo pati nan vi yo. Mwen menm, se pa lontan sa, mwen menm, se pa konsa m rete m tonbe Kanada. M ap vwayaje lontan sa, m ap travay lontan sa. Se pa nan pati san papye mwen chwazi rezoud pwoblèm mwen antanke Ayisyen. Se pito nan fè yon travay tankou rara ki nan non sèlman ede m, ede lòt moun epi ede patrimwàn nasyonal la. Mwen twouve refleksyon ou an fè a trè ba, li pa gen nivo ditou. Epi, mwen pa kont moun yo ki sove a. Sa pa deranje m ditou. Yo granmoun, yo fè sa yo vle. Mwen menm, mwen rete fyè de sa paske se gras ak mwen ak rara pou se van an ki fè yo ka reyalize rèv yo ki se sove pandan yo al jwe pou yo ka sòti nan mizè Ayiti. Vwala, se pòs sa a jisteman ke Dieuvela Etienne li menm li fè epi gen anpil moun k ap reyaji anba pòs la. Vwala, donk se sa ki pase. Simbi Roots, m ap gade videyo a la, yon videyo trè atistik e anpil koulè. Deja nan dekò lan, nan ide yo vle fè pase sou piman an. Mwen renmen jan yo dispoze piman yo nan vè la. Mwen renmen deja dispozisyon an ki nan vè la. Very nice. Men medam yo vrèman atistik. Dieuvela, kenbe la, pa lage. De tout fason, tankou w di, moun yo granmoun, yo fè sa yo vle. Ou menm, ou te ba yo chemen an, ou te al avèk yo. Men bon, vrèman, tout moun ka konprann sa. On moun kap ki chwazi sove, nou konprann sa, pa bò isit bagay la pa bon, e si moun nan fè sa konsa mezanmi, ann pa jije l, paske nou pa konnen kisa ki pouse l fè sa, men m panse li pa fin twò bon tou pou moun kap pran responsablite sa yo k pral avèk moun sa yo, lè moun yo ap sove a, li pa fin bon pou moun yo. Mwen menm tou, mwen m ka di w m son viktim nan sans sa, avèk Haitian Times, gen anpil moun ke m pèmèt vwayaje, ki ale, men èske m responsab? Èske mwen k te di l kou rive jete w? Voilà, se pa sa. Donk, Dieuvela kenbe la, kontinye travay, se sa w konn fè, se sa w ka fè, e nou apresye w nan sa w ap fè a, kontinye voye patrimwàn nasyonal la ak tout kilti lakay monte. Bon bagay Ti Flo. N ap fini avèk medam yo sèt fwa si, jije rezon. M pa janm tande anpil bagay k ap pale, nou pral pale de sa jis. N ap fini avèk Simbi Roots, avèk Gede. Menm medam yo, Simbi Roots. Mèsi tout moun. Au revoir tout le monde. À demain. On vous aime d'amour ici. Bye. dwa fè sa. Sa w tande a ma rele, sa w tande a ma rele anmwe. Sa w tande a ma rele anmwe, lasyans gen dwa fè sa. Banda e, banda ale lakayè. Mwen rele banda pou mwen, banda ale lakayè. Banda.